Zanmi pa m, ou o bon andwa, o bon moman. Sa fè m di w sa, se paske dimanch k ap 2 jen 2024, gen yon nouvo meme coin k ap lanse. Make dat sa, dimanch 2 jen 2024, nouvo meme coin k ap lanse. Ekip lan solid e nèg yo gen gwo bidjè marketing pou yo ponp pwojè sa. Si w ap gad videyo sa aprè 2 jen, m vrèman dezole. Men si w ap gade l avan sa, Dikout pran devan. Sa fè m okouran se paske m nan kwizin nan. An dout tèm, m s on manm entegrant de ekip lan tou. E men bò kote pa mwen, mwen deside fè nou kado nou menm ki abone ansanm avè m. M ap airdrop 1500 dola worth de nouvo token sa. M ap bay 500 dola sou paj Facebook mwen an, 500 dola sou paj Twitter m nan, 500 dola sou chanèl YouTube Ret Branche a. Gade anba videyo sa, sou whatever, sou Twitter oubyen sou YouTube oubyen sou Facebook, ok, w ap wè kondisyon kòman pou patisipe. Li byen senp, se abone, like, share oubyen retweet si se sou Twitter, epi kòmante avèk adrès Solana w epi di m pou ki rezon se ou pou m ta chwazi. Epi lè dat la rive, jou 2 jen oubyen le 3, m ap airdrop, n ap sou gayan yo, donk n ap gen ototal 30 gayan, 10 nan chak network, epi n ap airdrop token nan dirèkteman sou wallet. E sa fè m di nou kòmante avèk adrès Solana w. Si w pa met adrès Solana w, m vrèman dezole pou ou. Ok? Answit, kounye a, si w ta renmen okouran lè pwojè a lanse, jou 2 jen an, e ou ta renmen gen dat egzak la, oubyen pou gen wèb kontra a, ou menm si w ta vle vin envesti nan pwojè a, paske se yon pwojè m panse ki pral fè anpil mèvèy. Yeah, boy! Men pèsonèlman, m pral envesti a 5 chif. Oh my God! Wi, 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 m ap met 5 chif, pa gen dan griyen. Pa gen dan griyen. La, se tou gòl li ye. Se swa sa, to be or not to be. Men moun ret ansanm avè nou. Ok, donk si ou menm tou ta vle envesti, men envesti sa w dakò pèdi. E, pa vin ban m chalè, si w met yon kòb epi sa w te panse, paske kripto se yon bagay ki trè trè volatil. Donk epi volatilite a, ou pa ka kenbe volatilite, ou pa ka jere volatilite an. Donk, pa envesti. Men sinon, si w abitye avèk jwèt la, oubyen ou prè pou w sipòte volatilite an, paske ti mesye yo, m di nou, ekip lan solid e yo gen bon bidjè marketing. Bon, ou konnen meme coin, sa k pi enpòtan, fò w gen kòb pou fè anpil marketing. Paske fò w gen kominote. Ya, trè enpòtan. Se meme coin nan pou fè siksè. Donk, nou ka wè l, moun ki fè fòtin nan meme coin yo, se moun yo ki te la bonè epi ki pasyan. Si n al li atik sou gwo chanèl yo, sou tout rezo sosyo, atik sa yo deyò, nou ka tande tèl moun te mete yon ti kal kòb epi w tande moun nan fè yon gwo kòb. Sa k fè sa, paske moun nan te la bonè. Donk se avantaj sa ke mwen ba nou, se opòtinite sa ke m ofri nou. Ok? Epi, moun nan te pasyan. Sa vle di l pa kouri fè kado kwenn li, li pa kouri vann, li fè yon ti pwofi epi l kouri vann. Si w fè sa, se, ou ka toujou deriske tèt ou. Sa vle di si w te met yon kòb, ou wè w fè pwofi, ou retire kòb ou sou tab la, epi ou poze, epi kite l. Play with house money. Ok? Pasyans. Depi souf ou kout, ou p ap ka fè gwo kòb. W ap fè ti kòb, men w p ap ka fè gwo kòb nan meme coin. Ok? Donk se la bonè, pasyans. Pasyans lan, se ou k pou fè l. Ok? Li fasil si w deriske tèt ou, l ap pi fasil pou w pasyan. Men, la bonè a, men m ap fè w kado sa. Gwo bagay wi mesye. Ok? Donk, si w ta vle okouran, lè nou lanse, rantre nan gwoup WhatsApp la avèk nan gwoup Telegram nan. Ok? Nan 2 chanèl sa yo, WhatsApp la, m ap kite lyen anba videyo a tou. Ok? WhatsApp, Telegram, rantre nan tou lè 2. Ok? E donk, si w pa gen Telegram, enstale Telegram nan sou telefòn ou, yon fason aske pou w ka notifye, yon fason, si w ta rate WhatsApp la, ou jwenn Telegram nan. Si w ta rate Telegram nan, ou jwenn WhatsApp la. Sa se si w ta vle e rantre envesti. Epi de tout manyè, gwoup sa yo se gwoup kote nou pale kripto tout lasent jounen. Donk, m panse ke yo gratis tou, ou p ap peye pou sa. Donk, pa gen okenn rezon pou w pa rejwenn gwoup sa yo. Mwen renmen nou anpil, one love. Donk, make dat la, dimanch 2 jen, epi rantre nan ti konkou an, ok? 1500 dola, 50 dola, e 500 dola sou chak network. M ap chwazi 10 moun nan chak, so sa fè 30 moun o total. M ap airdrop token nan pou nou.